Bondye beni nou, Bondye beni nou. Mwen salye nou nan moman sa, nan lè sa. M pa konn nan ki lè ke w ap tande l, m pa konn si se lajounen, mwen pa konnen si se lannwit. Non pa mwen se Mesye Carlo Destime. Mwen mache nan legliz Metodis Lib ki dirije pa pastè Louis Elisène. Mwen gen kèlke moman, mwa e kèlke jou, mwen menm se legliz la mwen poze e n ap chache la face de Dieu e n ap chache pou nou konn volonte l plis chak jou. E pandan vandredi a, vè 4è di maten, Lesenyè ap pèse m yon terib revelasyon e ke l ap kominike m, l ap di m pou m kapab fè l pase pou li. E ou menm k ap koute m, ou kapab fè pasasyon an osi, ou kapab kontinye fè l pase. Kote pandan mwen o pwofon somèy, mwen wè Lesenyè ap revele m, mwen tande yon vwa ki pale, ki di, Priye pou pastè yo, mande padon pou yo, paske gen ki pral paralize. Anpi di m fè mesaj la pase. Lè mwen wè sa, pandan m nan pwofon somèy, mwen vin reveye. Pandan m vin reveye atò, mwen leve mwen pran jenou m. M toujou met yon chèz tou kole kote m plani atè a. Anpi m al kot mèt levanjil la, m ay kot Letoupisan pou m konnen èske se vwa l ki ap kominike ansanm avèk mwen, menm jan ak Jedeon, li t ap chache yon konfimasyon, ebyen mwen t ap chache yon konfimasyon osi de vwa ki pale avè m nan. Ebyen pandan ke m ap priye, m ap priye, alelouya glwa, m ap chache Lesenyè paske se objektif nou sa pou nou chache l de plis chak jou. E pou nou fè sa l vle, pou nou fè l plezi, pou nou fè kè l kontan, pou nou fè sa ke l renmen pou nou fè. Anpi pandan ke m ap priye, anpi m tande yon vwa di, mande gras pou yo, mande gras pou yo. Nanm mwen beni w, Senyè. Ou menm k ap tande vwa m nan moman sa, m ap mande w frè m, m ap mande w sè m, jèn fi, jèn gason, madanm marye, mesye marye, ou menm lidè, oubyen pastè, keswa evanjelis, keswa apòt, fè mesaj la pase, kèlkeswa sou WhatsApp, kèlkeswa sou Messenger, kèlkeswa sou Facebook, fè l pase zanmi m, fè yon zanmi tande l, e pou nou kapab priye pou pastè yo, pou nou kapab priye pou dirijan nou yo, paske se sa mèt levanjil la mande pou nou kapab fè. Se li ki mèt. N ap bat pou nou fè tout sa k depann de nou pou nou pa dezobeyi l. Menm jan Samyèl t ap di avèk Sayil, Obeyisans mye ke sakrifis. E nou bezwen, nou vle obeyi Bondye nan tout sa l vle pou nou fè, konsa nou va rive. Paske l di se pa tout moun k ap di, Mèt, Mèt, k ap antre nan peyi wa ki nan syèl la, men se moun ki fè volonte l, fè mesaj la pase, frè m ak sè m yo. Ke Bondye kapab kontinye beni w an abondans. Ankò yn fwa, mwen pa di w si w pa fè mesaj la pase, gon pwoblèm k ap rive w, gon malè k ap rive fanmi w, gon malè k ap rive w, men mwen menm Lesenyè, fè mesaj la pase avè m pou mwen menm pou m kapab fè l pase. Ou menm k ap tande l, frè m, sè m ankò yn fwa, fè l pase. E pou nou kapab konekte ansanm, e pou nou priye, pou nou mande gras, pou nou mande padon, jan Mèt la mande l la, paske l di gen k ap paralize. Enben Bondye, se li ki mèt, se li ki gran, se li ki konnen ki sa l ap fè. Frè m ak sè m yo, m swete ke Bondye vide gras li sou nou, ke l beni nou an abondans. Nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Babay mes frères et sœurs.